Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jan anpil moun te swete l, Mechans-T meyè rapè ane 2021 an ap nan Echenn Konpa Festival, e gwoup Rabòday Team Madada ap la tou. Anpil atis ak animatè pa kache kontantman yo apre gwo nouvèl sa. Nou swete yo byen pase nan festival la. Apre Gabèl fin lage tizè videyo mizik Poko Pare a feat Rutshelle Guillaume, jan sa te anonse depi kèk mwa, yo lage tit ak postè albòm lan, Beni. Yo poko bay okenn dat fiks. Fanatik Gabèl, fanatik Konpa Dirèk, ret branche. Depi aprè Harmonik fin lage postè ak tit albòm yo a, anpil fanatik ap tann djaz la. Ta sanble fanatik malad Harmonik yo ap jwenn albòm Matirite a avan 14 fevriye. Ret branche. Sa gen 1 an depi Mickael te sòti on bèl mizik ak tout videyo Mama feat BM. Atis la te anonse l ap sòti albòm li an an 2021, sa ki pa t rive fèt. Ebyen atis la fon pòs sou Instagram pou l anonse on gwo pwojè ak megasta nijeryen an Davido, e tou anonse ke fanatik li yo ap jwenn albòm li an ane sa. Ou vle fè pati de fanmi an? Abòne si w potko fè sa. Kòmante videyo sa, pataje l bay fanmi, zanmi, epi like li. Pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.